Kon dat pa pase, mou api na pase sou mou api. Mba ou men. Tak pase men, kon mativite yo. E madame ou men bay sa, mba kon nouvel tout moun yo. Madame nou la, ki te mande la kaya. Oh, pas di non, on ti fam sa ou te voye la iti, mon fè la men. Sa ou di kon sa men, ne pa mwen voye fam na iti non e. Si tam nan te veze la iti men. Ou voye la iti ki madame ou ba konen, no? Non, wè chem bada vèm fon bayi go. Sa poti kam nan te biye bob isi ya men. Nda de leve la iti men. Oh, e biye mda de biye avèk mamzel bi, ne ge pa yon kon. Pou yo di mse madame ou fè malet mamze ou voye la iti. Pa pale bayi sa konsan. Non, pa pale kon, non de Mwen fò. kone bayi sa, wap mette nan problem moun. Pa met ou nan problem, men pourtant ou te voye la iti. Wè mwen Kabela. pa mati men. Mwen se kon bayi yo kon prize la kaya la men. Bayi manch long yo. Si mwen se konen sa, lap dekone nan tet mwen. An be si son pa pre de fòm, ou ap bat pou be de 4 fòm. Bon mwen gen yon pa ka okipen. A mwen se, si de kon se wap pale men male. Ou ap ou gata fache, a double nou, wadi ou pa mamze vwe. Non mwen se, non. Ou ap fòm wap discute, wadi. An be bam, sou pa pe mak pale. Yo, babay sa kasi. Pe m pou m pa pale. Babay sa. Ou pa ka gen de fòm, ou pa ka gen de fòm, ou pa ka gen de fòm. Yo, gen nou vle metem nan show men. Mwen pa zan mwen Nan chou map meto? Mali. Si nan chou map meto, mali. Ou me dale men, ou me dale men. Yo, si blat, sa fe kon sa men. Wap lo bat kon. Lot spiti mwa ou a mak koto li bay sa ou mak koto li. Lo tipiti ya men. Aye, non, aye. Yo, na pale nan men. Na pale. Non, na pale. Yo pou mte pale ou pat blepe. Hey, madame, sou pa mse kwenye map do sa kwe ya. Amoshe. Ou mou pala dan, wapwete sa pa konen. Ou pap konen, ou pap konen. Ay, te to ton bagay. Mali papa.